Tit ansèyman an se Chèche konnen kilès ou ye. N ap pran yon referans ke nou li nan Jak chapitre 2, vèsè 15 a 18. Si un frère ou une sœur sont nus et manquent de la nourriture de chaque jour, et que quelqu'un d'entre vous leur dise, Allez en paix, chauffez-vous et vous rassasiez, Ou pa bay manje. Et que vous ne leur donniez pas ce qui est nécessaire au corps, à quoi cela sert-il? Il en est ainsi de la foi. Si elle n'a pas les œuvres, elle est morte en elle-même. Quelqu'un dira, Toi, tu as de la foi et moi, j'ai les œuvres. Montre-moi ta foi sans les œuvres, et moi, je te montrerai la foi par mes œuvres. Puissance, honneur et gloire à l'agneau de Dieu dans les éternités. Éternité. Frè ak sè m yo, yon lòt fwa ankò, bonswa. Bonswa. Kòm mwen di nou, tit ansèyman aswè a, se Chèche konnen kilès ou ye. Premye sa nou dwe konnen kòm kretyen, Bondye kreye nou pou enfliyanse mond lan tout kote nou pase. Nou pa fèt pou moun gen anpriz sou nou. Pwoblèm nan, se pa kijan ou fèt. Lè w ap pale devan timoun, ou pa kontwole bouch ou. Ou pa. Allez, mon frère. Men, kisa ou fè? Pwoblèm nan se pa kijan ou te fèt, men se kisa ou fè. Gen moun ki di li mal ne. Ou ka mal ne. Sa ka rive ke ou fèt ak yon andikap. Ou ka fèt lan yon zòn defavorize sou le plan sosyal. Ou ka fèt lan yon fanmi mizerab oubyen yon fanmi ki pòv o nivo lajan. Ou ka menm fèt lan yon fanmi kote pa gen pèsòn pou ede w. Men, ou pa gen dwa fini mal si w konnen poukisa Bondye mete w sou tè a. Amen. Amen. Ou pa gen dwa fini mal. Frè m ak sè m yo, kèlkeswa jan w te fèt, ou pa gen dwa fini mal. Paske Labib di nou nan Eklezyas chapitre 7 vèsè 8, Mieux vaut la fin d'une chose que son début. Ou ka chwazi repati a zewo. Lè w rankontre Bondye pou de bon, ou ka chwazi repati a zewo avè l. E se depa sa a m envite w fè ankò aswè a. E lè w pran Bondye o serye, li pral mete yon seri de bagay disponib pou ou, pou avni w pa menm jan ak moun ki pa konnen l yo. Se vre, Bondye ka fè w aji, reyaji yon fason ki ka etone w, frè ak sè m yo. O pwen ke ou ka di, èske se mwen paske mwen pa t toleran konsa, mwen pa t konn pale konsa. E tou sa, se Bondye. Paske Bondye gen kapasite pou li chavire lavi w pou byen w pi devan. Alò, kesyon pa m aswè a pou nou chak, lan debi ansèyman sa a, èske w konnen ki kote Bondye vle al avè w? E ou menm, ki kote ou vle ale ak Bondye? Oubyen ki kote ou vle rive ak Bondye? E kesyon sa a mennen m a poze nou de kesyon sibsidyè, sètadi, kisa k ap domine panse w pandan w ap koute m la? Sou kisa ou konstwi vi w? Èske se sou vanite? Sou kisa w konstwi vi w? Mwen konn preche pase tout moun, mwen konn chante pase tout moun, mwen abiye byen pase tout moun. Mwen gen pawòl pou m konvenk tout moun. Mwen ka fè tout moun mache. Sou kisa w konstwi vi w? Vi kretyen w, vi espirityèl ou, sou kisa w konstwi l? Nan Sòm 91 lan, Labib di nou, 1000 te mèt tonbe yon bò, 10 000 yon lòt bò, anyen p ap rive moun ki kwè nan Bondye yo, paske Bondye fè nou chak ki la a inik. Pa gen de moun tankou w sou tè a. Bondye gade w yon fason pèsòn moun p ap janm gade w. Mwen ta renmen w met sa nan tèt ou aswè a e m ta renmen w repete pawòl sa a. Bondye gade m yon fason pèsòn moun pa janm gade m, pèsòn moun p ap janm gade m. Bondye gade m yon fason ke pèsòn moun pa janm gade m. Lan Izayi, chapit 43, li di w konsa ke tu as du prix à mes yeux. Èske w konnen kilès ou ye? Se tit ansèyman an. Chèche konnen kilès ou ye. Èske w konn ki valè w genyen lan je Bondye? Ou menm chak vandredi ki konekte sou liy sa a. Responsab gwoup la gen dwa pa ba w valè. Monsenyè, pè gen dwa pa ba w valè. Men èske w konnen moun ki konn valè tout moun lan ba w anpil valè? Amèn. E moun sa a se Jezi. Amèn. Frè ak sè m yo, plan Bondye pou ou gran anpil. Li fè w yon fason pou jou ou t ap fèt la, anyen pa t vin twouble prezans ou sou tè a. Lanmou Bondye tèlman gran pou ou, li fè yon fason pou jou w t ap fèt la, anyen pa t vin twouble prezans ou sou tè a. Pou okenn maladi pa t vin andikape w. Pou move tan pa t fè manman w fè fos kouch. Pou okenn maladi pa t fè w mouri ti bebe. Bondye gen yon rega sengilye sou ou. Laj ou gen jodi a, anpil moun te reve genyen l. Men yo pa t jwenn chans sa a, e gen lan yo sandout ou konnen. Mwen te gen yon bon zanmi m, yo asasine l pandan nou te nan reto. Li te ka yon gwo bagay lan mond lan jodi a. E ou menm, konbyen moun ou konnen ou pi gran pase yo, men ki pa la ankò? Amen. Mwen ta renmen revele w yon sekrè. Bondye pèmèt ou la jodi a, tande sa byen, paske li fè yon envestisman lan ou. Li ta renmen dekouvri oubyen rekonèt envestisman sa a, e li ta renmen ou ede l jwenn benefis envestisman sa a, paske tout moun ki envesti ta renmen gen benefis envestisman yo a. Amen. Ou pa yon kokobe. Il y a de la valeur en toi. Si moun ki antoure w yo pa rekonèt kilès ou ye, men gen yon moun ki dwe rekonèt kilès ou ye, se ou menm. Pèsòn moun p ap janm rekonèt sa w merite. Yo p ap janm ba w sa w merite. Men, w ap jwenn sa w merite si w fè efò. A wi, si w fè efò. Se pou sa Labib di nou nan Matye 11, vèsè 12, Depi sou tan Jan Batis jouk rive jodi a, peyi wa ki nan syèl la anba gwo goumen. Peyi wa ki nan syèl la anba gwo vyolans. Se pou moun ki konn goumen li ye. Otreman di, Matye 11, 12 di nou, se moun ki konn goumen k ap antre nan syèl la. A wi, moun ki konn goumen. Se pa mwen ki di l. Pinga nou okipe pèsòn moun k ap vin di nou Bondye Toupwisan, l ap ba w tout bagay. Chèche konnen kilès ou ye. Wi, Bondye pwisan, Bondye toupwisan. Li ka ba w tout bagay. Men Bondye pa fonksyone konsa, frè ak sè m yo. Se sa k fè jodi a nou wè yon pakèt moun ann Ayiti, yo nan lari y ap manifeste, y ap touye moun adwat agoch, paske, epi y ap site non Bondye anven, y ap trase vèvè nan chak kafou, yo pral. Bondye pa fonksyone konsa, frè ak sè m yo. Bondye ka ba w tout sa w bezwen. Se vre. Men Bondye pa fonksyone jan nou di a. Sonje, youn nan doktè legliz la ki se Sent Ogisten, li di, Dieu nous a créés sans nous. Amen. Mais il ne peut pas nous sauver sans nous. Tande byen frè ak sè m yo, gen yon seri de mesaj nou tande yo mal pafwa. Nou tande yo mal pafwa. Sonje nan Jan 19 vèsè 30, lè Jezi fin bwè vinèg la, li di, Tout est accompli. Tout est accompli. Sa vle di, dans la mort et la résurrection de Jésus-Christ, Bondye mete tout bagay disponib pou nou. Se ou ki pou chèche konnen ki kote sous de benediksyon pa w la ye. Pou al chèche l, san w pa bezwen jalou de benediksyon lòt. San w pa bezwen jalou de avansman lòt. San w pa bezwen jalou de jodi a se entèl ki gen pouvwa, fò m kraze pouvwa l. San w pa bezwen jalou de ban m kraze peyi. San w pa bezwen jalou de sa lòt la ye. Wout benediksyon pa w la, li la. Bondye prè pou l montre w li. Tande sa l pral di nan Egzòd chapit 23, vèsè 30. M ap voye yon zanj devan w pou pwoteje w sou wout la, pou l fè w rive san danje kote mwen pare pou ou a. San danje. M ta renmen w souliyen mo sa a. San danje. Men pou sa rive fèt, fòk ou konnen ki idantite w. Tankou m te di nou nan yon ansèyman dènyèman, gen anpil moun k ap kòde, gen k ap dekòde. Gen anpil moun k ap lapriyè pou peyi a, gen kèk sanzave yo menm ki amize yo ap antere bèt tou vivan, y ap fè sakrifis avèk moun, etsetera. Fòk ou konnen idantite w pou w rive kote sa. Paske pawòl Bondye pa manti. Nan Jozye chapit premye vèsè 3, li di pèp li a, Menm jan m te di Moyiz la, mwen pral ban nou tout kote pye nou pile. Nou pati sot ann Afrik avèk nou, nou rive ann Ayiti, tè a pou nou. Ki jesyon nou fè de tè sa? Depi se ak Bondye w ap mache, Bondye li menm delege yon zanj pou mache bò kote w, pou w ka rive san danje dans le lieu de sa bénédiction, dans le lieu de sa promesse. Bondye ap toujou delege yon zanj pou sove Ayiti. Zanj sa a, mwen ta renmen di w, se li ki mennen w nan sous de benediksyon aswè a. Amèn. Amèn. Oubyen, m ta renmen di w, zanj sa a, se li menm ki mennen w chak vandredi swa nan sous de benediksyon. Lavi w p ap fini jan lèzòm te pwograme l la. Ou mèt souliye sa nan lavi w. Non. Amèn. Lavi Ayiti p ap fini jan grann pwisans yo ta renmen l fini an. Non, e pa vre. Amèn. Sa fè plis 20 tan, Bondye bay yon mesaj, li di Ayiti ap yon tè de benediksyon. Nou fèt pou nou kwè ke Ayiti sera une terre de bénédiction. Politisyen gen pou bay Ayiti yon chans, grann pwisans gen pou bay Ayiti yon chans. Men nou menm k ap lapriyè, se pou nou bay Ayiti yon chans tou. Paske nou lapriyè, on men anndan, on men deyò, on men nan pòch, on men deyò, on pye anndan, on pye deyò. Fò sa dwe fini. On chandèl tenyen, on chandèl blan, on chandèl nwa. Lavi w p ap fini jan lèzòm te pwograme l la. Lavi w p ap fini konsa. Lavi moun ki mete konfyans yo nan Bondye pa ka pase mal. Lè kanpyon renmen repete sa. Eseye wè lan echèk ou yo, sa w ap mennen yo, yon seri de opòtinite ki pral fè w wè glwa Bondye nan lavi w. Amèn. Pwotestan yo gen yon chante ki di, Pi devan, wa va konprann pouki. Bondye nou an se yon Bondye ki konn favorize anpil bagay, ki konn favorize moun ki pou li, moun ki konn koute l. Se yon Bondye ki konn fè mirak. Lan 1 Wa 17, vèsè 1 a 6, li di Eli, Kite kote w ye a, mwen bay yon zwazo lòd pou pote manje pou ou. Lan zòn w ap ye a, w ap jwenn dlo. Nan vèsè 6 la, nou li kòbo yo pote pen ak vyann pou Eli chak maten, chak swa. Li te jwenn dlo pou l bwè. Èske w konnen diyite w antan kretyen? Èske w konn diyite w? Èske w konn idantite w? Èske, a ki moun m ap pale aswè a la? Ki moun m ap ansenye aswè a la? Èske moun ki ap tande m yo, se moun yo ki konn idantite yo? Èske moun m ap ansenye aswè yo, se moun yo ki gen yon kat didantite nan pòch yo, lè yo retire kat didantite sa a, li make Jean Harold Joseph, fils du Dieu tout puissant, Dye ki te di Abraram kite peyi l, Bondye Izarak, Bondye Izarak, Bondye Jakòb la. Èske Harold konnen li gen yon kat didantite lan pòch li e adrès li se syèl la? Amèn. Èske w konn idantite w antanke kretyen? Si wi, Bondye vle fè yon sipriz, yon mirak nan lavi w aswè a. Si w konn idantite w antanke kretyen, Bondye vle reekri istwa lavi w aswè a. Bondye vle fè w konnen ou se moun menm jan ak tout moun. Li vle raple w ou gen yon idantite, ou se pitit li renmen, menm jan li renmen tout moun ou wè yo. Ni sa k milyonè, ni sa k trè mizerab. Sa vle di, si se pou w milyonè, li ka fè w milyonè. Li ka ba w milyon yo. E li vle raple w tou, nan je l, ou pa plis pase sa k mizerab yo. Se favè li fè w. Gen yon otè anglè ke non, m bliye non l ki di, La valeur d'un homme ne se mesure pas à sa vêtement, ni au bien qu'il possède, mais dans ce qu'il fait avec ce qu'il possède. Bondye ka ba w milyon. Ou ka gen milyon. Yon moun ka gen milyon. Men yon moun ka gen milyon, li pa fè oken byen. E ou menm ki gen 1000 dola oubyen 500 dola, ou fè anpil moun ere avèk li. Swa moun ki nan peyi pòv yo, Ayiti oubyen Afrik, oubyen otou de nou osi Atlanta. Paske youn nan eksperyans ke m te fè premye fwa m t ap vwayaje, se lòske m t ap travèse de, se lòske m te Nouyòk, m t ap travèse yon gwo pon, m pa konnen, m pa sonje kouman l rele paske m pa moun nan zòn nan, avèk moun ki, epi m t ap gade anba pon an, m wè yon pakèt moun k ap dòmi, epi m wè yon pakèt ti kay, epi yo di m ke moun ap dòmi, m di, oh, oh, lan Nouyòk, jan lè m Ayiti m tande y ap pale de, vwala. Sètadi ke otou de ou, kisa w fè pou kat didantite w la kenbe menm valè ke l genyen avèk kat didantite lòt la. Yon moun ka gen anpil bèl vwa, se sa m ap di nou la, li valab pou tout domèn nan legliz la. Yon moun ka gen pi bèl vwa pase zanj nan syèl la. Lè l chante pèsòn pa santi anyen epi ou menm ak yon vye vwa krapo lè w chante tout moun beni paske kè w disponib pou Bondye. E Bondye pran plezi nan sa w di yo. Yon moun k ap pase nan pi gwo lekòl, Gen moun ki pase nan anpil gwo lekòl, gwo tewolojyen. Men lè yo pale de Bondye, pèsòn moun pa janm santi anyen. Epi poutan ou yon ti pè ki etidye an Ayiti, epi y ap gade sou aparans pafwa, lè l preche, tout moun beni. Paske sa l ap di yo gen onksyon ladan yo, gen lanmou ladan yo, li met kè l ladan yo, gen relasyon l ak Bondye ki travèse sa l ap di a, paske li gen yon idantite. Ki idantite w a, sè a, frè ak sè m yo? Èske w konnen poukisa Bondye mete w sou tè a? Èske w konnen poukisa Bondye pèmèt ou la toujou? Jodi a, tankou nou sot chante l talè a, si m la toujou, se gras a ou, Senyè. Si w la toujou, se gras a Senyè a, men èske w konnen poukisa Senyè a pèmèt ke ou menm, Fanfan, ou la toujou aswè a? Èske w konnen ki plan Bondye gen pou ou aswè a? Èske Bondye revele w sa deja? Paske, si w pa konn kote Bondye vle al avè w, sa m pral di w la la ka fè kè w kase. M ap di w li kanmenm. Si w gen dlo kote w la bwè, paske kòm e pa lan sal n ap lapriyè, se sou entènèt. Si ou pa konn kote Bondye vle al avè w, pa kenbe, pa aksepte men men w ret lan men Bondye pou l mennen w kote l vle al avè w la. Ou pral kote dyab la vle mennen w la. E m si e sèten, nou pa gen youn nan nou la ki ta renmen al kote. Avè w, ou pral kote dyab la vle mennen w la. Lan Jij chapitre 4 vèsè 6, nou wè m ralanti, entènèt mwen an di m konsa ke entènèt mwen bese. Nou wè yon nèg tankou Samson, frè ak sè m yo. Yon nèg tankou Samson, misye t ap mache ak paran l, Samson te konnen kote l prale. Se pou sa li te gen vizyon. Wè nan Jij yo pale nou de yon lyon. Samson te gen vizyon lyon an. Lòske lyon an kanpe an kwa sou wout Samson, pandan ke tout moun wè lyon an tankou yon obstak, Men Samson wè lyon an tankou yon opòtinite. Lè misye tiye lyon an, lan lyon an li jwenn pwomès Bondye pou li. Mwen ta renmen di w aswè a lan obstak ki devan w lan, ou fèt pou jwenn yon bagay ki pou fè w avanse. Ou fèt pou tire du miel menm dans le lion kòm Samson. Se bèl bagay lè w gen yon vizyon. Lè w konn kote w prale, gen moun ou ka deside pa mache avè yo. Paske yo pap deside mache avè w ankò. Si yo pa sou menm pa de dans avè w, pa egzanp, e moun ki konn danse yo la, si moun nan ap danse tchatchatcha ou menm w ap danse salsa, oubyen si moun nan ap danse salsa epi ou menm w ap fè pa de tango, mande Léonie la di w, sè Léonie la di w, ou pa sou menm pa de dans avèk li. Se pa patnè pou ou. Som 91. Gen kote ou pa ale. Gen kote ou pa ale. Paske moun sa a, se yon moun ki danse konpa, men ou menm se, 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 se kòman yo rele bagay la, dans kiba ou danse, m pa konn non tout. Lan Galat chapitre 5 vèsè 16, frè ak sè m yo, Pòl di nou, marchez selon l'Esprit. Kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Pa obeyi egzijans kò nou. Bondye kreye nou, frè ak sè m yo, pou reyisi. Nan liv N ap regle tout bagay an chantan, gen yon chante Monseyè Colimon ki di, Bondye te kreye nou pou glwa li eklate. Amèn. Pou glwa li eklate. Frè ak sè m yo, youn nan kritik. Nou trayi Bondye. Nou fè peche. Gen anpil nan nou, nou pa pran move, nou pran moman difisil yo, nou pa pran yo jan Bondye mete yo devan nou. Youn nan kritik mwen jwenn souvan nan fanmiy mwen, se paske lè m ap soufri, lè m ap travèse moman difisil yo, Swa m ap souri oubyen mwen rete an silans. Pafwa gen ki di, a wè, ou pa pataje, ou pa pataje, bagay sa, ou pa pataje. M rete an adorasyon, an silans, paske mwen konnen tout sa Bondye pèmèt ki fè w soufri oubyen reflechi, gen yon gwo opòtinite k ap vini dèyè l. Amèn. Gen yon chante ki di, Jezi gen repons kè m pa sote, mwen pa ebranle devan pwoblèm yo. Moun ki lan Bondye pa janm pèdi. Lè yon pòt fèmen pou yon kretyen, se yon baryè Bondye pral ouvè. Paske Bondye pap kite pèsòn gen viktwa sou moun ki fè l konfyans nèt ale. Amèn. Èske w konn kilès ou ye? Èske w konn idantite w? Dèyè chak eprèv gen yon rekonpans frè ak sè m yo. Si w kwè m manti, mande Dario. Sonje lè w te lekòl oubyen mande pitit ou ki al nan inivèsite. Dèyè chak eprèv, chak egzamen, gen yon rekonpans. Mande Marie Danielle, l ap di w. Gen yon rekonpans k ap vini. Gen yon diplòm. Amèn. Depann de si ou byen pase egzamen an. Eprèv yo konn sanble. Eprèv yo konn sanble. Eprèv yo konn sanble anpil. Men yo pa menm. Eprèv yo konn sanble anpil. Men repons yo pa menm kote. Ou ka wè de moun p ap travay, men yo p ap soufri menm jan. Gen youn ki gen yon bon fanmi, e lòt la pou kont li, li pa gen pèsòn pou ede l. Gen youn ki gen yon zanmi, menm ann Ayiti, ki ka depane l nenpòt kantite lajan l bezwen, e lòt la, li pa gen pèsòn. Eprèv yo konn sanble, frè ak sè m yo, men yo pa menm. E sa m ap di nou la a, se pwofesè a k ap pale. Gen pwofesè ki malen. Gen yon egzamen yo rele w kesyon a chwa miltip. Pwofesè a konn poze menm kesyon, yo mande w chwazi bòn repons lan, men yo chanje repons yo plas. Sa vle di pa kopye sou vwazen an. Paske repons yo pa lan menm plas. Ou ka echwe. Repons pa l la gen dwa se peti a, pa w la se peti b. Pa l la se peti c, pa w la se peti f. Atansyon! Gen eprèv ki konn vin devan w, ki vin nan lavi w antanke kretyen se tès yo ye. Se egzamen yo ye lan lekòl Bondye. Lè w pase tès la, Bondye ba w diplòm pa l la. E diplòm sa a, se ke Bondye leve tèt ou devan ènmi yo. Diplòm Bondye ba w la, se diplòm ki pou fè w mache tèt wo devan ènmi yo. Bondye pa ba w diplòm ki siyen, ki pote so les grandes universités du monde. Non. Diplòm Bondye ba w la, se diplòm kote ke li fè lè ènmi w lan wè w, li gen tandans, menm si wout la se one way li ye, li gen tandans fè demi tou, menm si lè l ap fè aksidan pou l touye tèt li. Paske l p ap ka gade w nan je, li p ap ka kwaze avèk ou. Amen. Gen moun ki mete Bondye an dout menm jan ak timoun lekòl. Timoun ki kreten lekòl toujou ap di pwofesè pa renmen yo, pwofesè vòlè nòt yo. Ò, mwen menm, m konnen pwofesè toujou renmen timoun ki fò. Mwen garanti w, si w pase eprèv sa a Bondye met devan w lan, ak kouraj, mwen garanti w, si w pase eprèv sa a Bondye mete devan w lan, Bondye pa nou an ki pa konn manje kouraj moun lan, l ap ba w nòt ou jan w fè l la. Pèsòn p ap kapab vòlè nòt ou nan lekòl Jezikri a. Pèsòn. Frè ak sè m yo, depi nan matènèl jiska linivèsite, nou tout konnen pou w pase nan klas siperyè a, gen eprèv pou w pase. Lè Bondye fè w vle fè w grandi e mete w chita à la table des grands, qui est sa table, gen eprèv ki pral vin sou wout ou. Ce sont parfois les épreuves de la vie. E yo la, yo vini pou edifye lafwa w. Nan Siracide, chapitre 2, vèsè 5, Nou tout konn sa, yo di nou, l'or est éprouvé au feu. Ceux qui plaisent à Dieu doivent aussi passer au creuset de l'abaissement. Tout sa m ap di nou la, tout sa m ap di nou la, eskize m ap konekte telefòn mwen ki di m li pa gen chaj. Tout sa m ap di nou la, si nou fè pratik reyèl de la fwa, nou pa nou p ap konprann si nou pa fè pratik lafwa. Si nou pa pratike lafwa nou, nou p ap konprann. Menm jan m te di nou lan ansèyman ke m te fè pou nou 18 desanm pase a, gen yon seri de bagay, si w pa fè eksperyans ak Bondye, ou p ap janm konprann yo. Se tankou lafwa. Lafwa se tankou yon entèriptè ke w gen lakay ou de kouran elektrik. Li deklanche, kay la fè nwa, ou monte entèriptè a touswit ou wè klè, ou wè limyè. Lè ou kòmanse fè lafwa travay, vous accomplissez des choses extraordinaires. M ap pran yon imaj, se yon imaj m ap pran wi. Lafwa se tankou ou lan yon rèv epi gen yon gwo mi ki devan ou. Ou wè ou travèse l. Men aprè, w ap poze tèt ou kesyon, kijan w fè? Devan mi an, ou pa t poze kesyon. Paske si w te poze kesyon, si w te rete lan reflechi pou poze kesyon, ou pa t ap ka travèse. Jan w konprann lavi a, se sa k ap fè w reyisi oubyen echwe. Ni dan le sosyal, ni o nivo espirityèl. Kisa Bondye ye pou ou? Kijan w konprann Bondye? Kijan w deside mache avè l? Sou ki pa ou vle danse avè l? Ki kote ou chita lan sal Bondye a? Li menm li vle ou vin chita pami les grands sur sa table. Paske tu es prince. Bondye vle w vin chita sou tab avè l, paske tu es un prince. Bondye vle w vin chita sou tab avèk li aswè a paske tu es une princesse. Papa w se wa. E li vle se sou tab wa a pou w vin chita. Ki efò w fè pou w pase eprèv pou w ka al chita sou tab wa a? Se pou sa mwen renmen di moun yo, pinga nou plenyen, pinga nou kite moun ap plenyen, ap ede nou plenyen, ap regrèt pou nou, ap gen pitye pou nou. Papa n se wa. Tout est à notre disposition. Pa kite moun ap gade nou avèk pitye. Non! Lè nou mete nou lan eta sa a, olye nou atire benediksyon, se malediksyon nou atire sou nou. Nou pa respekte idantite nou antanke pitit Bondye. Nou pase idantite anba pye. Tande sa Jezikri te di, nou sonje sa Jezikri te di moun yo nan Lik chapit 23, vèsè 28, pinga n kriye sou mwen. Pinga n plenyen avè m. Leve tèt nou an diyite de pitit kay. Nou dwe leve tèt nou an diyite antanke pitit kay, nou pa pitit deyò. Nou se pitit kay Bondye. Lejitim. Mwen pral di nou yon bagay. Menm si yon moun ta panse sa yo vle de ou, menm si yon moun ta panse sa yo vle de ou, ou menm, ou dwe konnen ou se sitwayen wayòm syèl la. Amen. Ou sou mute mon frère. Mèsi bokou. Ou se sitwayen wayòm syèl la. E de se fèt, le fèt ke w se sitwayen wayòm syèl la, ou dwe viv yon vi ki diy de sitwayen di wayòm dè syè. Ou dwe viv konsa. Ou dwe manifeste yon konpòteman, yon atitid ki sanble ak sa. Ou dwe gen yon langaj ki sanble ak sa. Se sous de benediksyon. Dezòmè, lè n ap pale, se pou tout moun wè nan nou, l'allure d'un prince, l'allure d'une princesse. Paske nou pa nenpòt ki. Se sitwayen syèl la nou ye. Se sous de benediksyon nou ye. Lè n ap pase nan yon zòn, se pou tout moun wè se sitwayen syèl la k ap pase. Mwen se konsa m fonksyone. Hein? Mwen pa manje nan men nenpòt ki moun. Yon kretyen pa byen, dwe byen ak nenpòt ki moun. Ou pa ka byen avèk moun k ap fè bal lwa. Ou pa ka byen avèk moun k ap envite w al nan fèt lwa. Ou pa ka byen avèk moun k ap envite w lan gede. Ou pa ka al nan fèt payen ap envite w. Amen. Nan fèt de makomè. Se sitwayen syèl la, e antanke sitwayen syèl la, ou gen yon diyite. M pa konn si nou byen avèk des dignitaires, des dignitaires sociaux. Nèg sa yo, moun ki byen avèk yo, moun nan gon prestans, li gon pwotokòl a respekte, li gon fason l abiye, li gon fason l mache. Ou se sitwayen syèl la, gen kote k pa kote pa w. Gen moun, menm lòske y ap rele Jezi, men moun sa a, ou gen dwa deside pa kanpe menm kote avè l. Paske l rele yon Jezi k tèt anba, men w ap rele yon Jezi ki te kloure sou lakwa. Se sa k fè nou dwe kretyen nan tout sa nou ye, lè nou fè rankont e deside mache ak Jezi. E se sa tou k ap fè zanmi nou genyen ki poko konvèti yo gen respè pou nou. Paske gen anpil moun se yo menm ki fè moun pa gen respè pou kretyen, se yo ki fè moun pa gen respè pou Bondye. Yo ap monte desann sou lotèl la epi yo lan tout sòs ki sal. Yo lan sòs, yon seri de sòs ki gen, ki sale, ki pike, ki amè an menm tan. Sa vle di ke bagay la tounen yon medikaman, moun pa ka bwè l, moun pa ka manje l. Ou pa ka di moun se kretyen pou w lan tout sa k sal. Yon kretyen se yon moun ki pwòp, se yon moun ki diy. Ou pa dwe mache nenpòt ki kote. Ou pa dwe al, gen yon seri de moun lè yo kanpe yon kote, ou mete gwo pafen fransè sou ou, ou pa kapab ak mete moun ki soti avèk pafen ki sot sous pyant pou w ap kanpe menm kote avèk moun sa yo. Non, ou pa gen dwa fè sa. Ou gen yon idantite, ou dwe chèche konnen kilès ou ye. Moun sous pyant la, ke l al met pafen sous pyant li sou li, oke, sa se biznis pa li. Si se fanmi ou li ye, ou pa ka voye l jete, men sepandan se pou w di l, a, gen kèk moman, e, fòk ou konnen kilès ou ye, epi mwen menm kilès mwen ye. Respekte mwen. Frè ak sè m yo, nan chèche konnen kilès ou ye, sa ap ede w pa melanje Bondye ak tout sa ki sal yo. Sa ap ede w osi di non lè pou w di non, wi lè pou w di wi. Amèn. Sa m te konprann de Bondye a, se pa sa. Gen anpil moun ki di wi sa. M souvan tande gen moun ki di sa m te konprann de Bondye a, e pa sa. Entèl tou. Ebyen, lè moun nan di entèl tou a, se pou di l non, les choses anciennes sont passées, voici maintenant toutes choses sont devenues nouvelles. Sa w te konnen m te ye a ane pase a, e pa sa m ye jodi a, paske m rankontre ak yon bon zanmi. Bon zanmi sa a se Jezi. Li poze men l sou mwen, epi depi lè sa a m tounen yon lòt moun. Amèn. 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 Amèn.